Salut, salut, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Mwen swete ke nou tout trè trè byen. Alò, mwen vini avèk 2 konprime ki kapab fè menm efè lakay ou e ki konplètman diferan. Mwen swete ke nou konprann sa e nou pran sa an chaj paske gen anpil moun ki t ap soufri de sa, ki anvi sa lontan lontan ki pa ka jwenn sa, konsa tou gen ki jwenn e ki pa pataje yo avèk lòt moun. M ap mande w si ou gade videyo sa, pataje l avèk yon pwòch ou. E konsa, pwòch ou an pataje l avèk yon lòt, l ap rive jwenn mèt li. Pa di ke ou pa nan nesesite l, ou p ap pataje l. Yon lòt bezwen l, yon lòt nan nesesite l, pataje l pou l rive jwenn mèt li. Alò, jis avan ke mwen pataje 2 konprime sa yo avèk nou, m ap mande w si w potko abòne avèk chanèl lan, se pou la premyè fwa ke w ap gade m, m ap mande w pou w abòne avèk chanèl lan. Ou p ap regrèt pou w ka jwenn tout nouvèl videyo ke m ap lage. W ap jwenn 3 videyo sou chanèl sa a chak semèn o minimòm. Alò, si w te gentan fè sa tou, yon gran mèsi, kontinye ede m avanse avèk chanèl la. Donk, 2 konprime ke mwen vle pataje avèk nou jodi an, se fwa mori epi odonvil. Donk, se 2 konprime konplètman diferan, men yo fè menm efè. W ap itilize yo de fason diferan tou. Alò, tande m byen, tande m trè byen, paske videyo m yo, mwen menm lè m bay yon remèd, lè m di nou kisa, kòmsi se just mwen di jan pou itilize l, se pa mwen menm ki fè egzanp lan, m pa just, m pa pran egzanp. Mwen just eksplike, men si w konprann, si w pran tan w, ou pran san w pou w tande lè m ap eksplike videyo m yo, w ap byen konprann kòman pou itilize remèd ke mwen ba nou yo. Alò, mwen swete ke nou pran sa an chaj, paske lè yon moun ap ba nou yon remèd, nou sipoze pran tan nou, pran san nou pou nou konprann kisa l te di, kòman l te di, pou nou pa fè l de fason diferan. Fwad mori epi odonvil. Poukisa yo bon, ok, poukisa m pral pale de odonvil epi fwad mori? Odonvil epi fwad mori yo bon pou moun ki ta bezwen ansent. Si sa fè lontan ke ou marye, ou di mwens ou gon menaj, ou ta anvi fè yon pitit pou li, ou pa ka fè pitit pou li, just pran konprime sa yo. Mwen pral ba w eksplikasyon yo, epi itilize yo jan ke mwen di w lan. Yo trè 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 enpòtan, yo trè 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 efikas osi. Donk, mwen swete ke nou pran sa. Ok. Odonvil la, n ap pran odonvil la avan. Tande m byen sa m ap di nou an, pou nou pa konfonn bagay yo. Odonvil lan w ap itilize l pandan ou gen règ ou sou ou. Si règ ou fè 3, 4, 5 jou, kantite jou ke règ ou fè sou ou an, w ap bwè yon konprime pa jou. Yon konprime pa jou pandan règ ou sou ou. Se pa aprè règ ou fin fini non, se pandan règ ou sou ou, w ap bwè yon konprime pa jou. Mwen oblije motive nou paske pou nou ka konprann trè byen kisa m ap di nou an. Epi depi règ ou fini, ou p ap bwè l. Si toutfwa ou pa tonbe ansent, pwochèn fwa mwa k ap vini, ou oblije refè l ankò. Konsa, answit de swit. Pou fwad mori an ki trè trè efikas tou. Bon, m konsidere nou pran l avan paske li pi fasil, answit li trè efikas tou. Si w pa bon sou li, w a janbe nan odonvil. Men li trè efikas, li fò e difisil pou w pa ta tonbe ansent nan fwad mori an. Fwad mori an li menm, w ap itilize li, se kan règ ou fini. Pandan yon mwa, si mwa a pote 30 jou, w ap bwè 30 konprime. Si l pote 31 jou, w ap bwè 31 konprime. Answit de swit. Sa depan de kantite jou mwa a pote an, w ap bwè yon konprime chak jou, men se aprè ke ou fin gen règ ou. Èske nou byen sezi sa m di an? Mwen konnen nou menm Ayisyen parèy mwen. Nou trè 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 di ridikil. Nou toujou ap di ke se lè nou wè pou nou kwè. Se Sen Toma nou ye, se lè nou wè pou nou kwè. Non cheri, toujou eseye. Esè a li menm se pi gwo pwen ke ou te ka genyen lakay ou. Se pi gran favè ke te ka fèt, ke ou te ka ofri tèt ou. Paske l ap mennen ou trè trè lwen. Toujou eseye. Eseye an se yon bagay k ap bon pou ou, m pa di w pou eseye yon bagay ki p ap bon pou ou. Men toujou eseye yon bagay k ap bon pou ou. Epi tou pa di ke konprime sa ou pa gen kras rapò avè l pou pa pataje l, pataje l pou mwen silvouplè ankò mwen di w sa. Paske m konnen gen anpil moun, jous yo arive granmoun nèt, yo pa ka fòme ankò. Yo pa gen yon pitit, se paske yo pa t jwenn yon moun ki te ka ede yo. Ede yon moun gen yon pitit, l ap fè l byen anpil, paske yon anfan se yon benediksyon nan vi sa cheri. Ok, sa tou mwen m konnen nou, bon m konnen sa, m gentan konnen nou pral di l. N ap di konsa ke, oh, fwad mori, ki rapò fwad mori genyen avèk ovilasyon? Ou pa konnen cheri, ou pa ka just di fwad mori pa gen rapò a ovilasyon. Ou konprann sa m di w lan, se just eseye. Eseye epi w ap ban m nouvèl. W a di m kisa w wè. Alò, se te tout sa ke m te pote pou ou. Yon gran mèsi avèk ou menm ki te chita t ap tande m e ki ap pran le swen tou pou konprann videyo a, pou w pataje l pou mwen, pou w ede yon lòt fè yon lòt chemen. Donk, mèsi. Je vous aime, je vous laisse. Bye, à bientôt. Ciao.